Se nou menm ankò. E Connection Net Plus, teknoloji an detay. E m pote yon videyo, m pote yon videyo kote e m te reponn yon kesyon yon moun te poze anba yon videyo nan yon kòmantè. Li te mande m te fè videyo sa pou li. M panse videyo sa ap itil ou tou, ou menm ki pat gen chans gentan poze kesyon sa, ou menm ki pat gentan fè sa, enben nou pote videyo a pou ou. M panse videyo sa ap itil ou anpil. E m remèsye tout moun ki te abòne avèk chanèl la, ki te pataje videyo yo, ki te like. E ou menm ki poko fè sa, m konseye w fè l paske ou pap regrèt. Ou pap regrèt. Abòne avèk chanèl la. Kite yon kòmantè, di ki videyo ou ta renmen m fè pou ou. E m panse e nan pwochen videyo, w ap wè se videyo pa w la ki poste. E m konseye w abòne avèk chanèl la, pataje l, kite yon like. Like videyo yo, kite yon kòmantè. E m panse ou pap regrèt. Ann al swiv avè m videyo sa m pote pou ou jodi a. Nou gen koneksyon Net Plus lakay nou. Koneksyon Net Plus rantre lakay nou pou yon nouvo videyo. Pou yon nouvo videyo pou ou menm ki gen chanèl YouTube, mwen panse videyo sa ap trè enpòtan pou ou. Ki jan, ki videyo li ye? Videyo a se kòman pou kapab mete yon minyati sou videyo w ap poste sou YouTube yo. Kijan pou kapab mete yon minyati. E minyati a kisa l ye? Minyati a se ekriti w ap gade sou videyo a ki atire e moun al gade videyo yo, ki atire moun e klike sou videyo yo, ki e fè YouTube tou e mete videyo yo an premye lye lè moun ap gade lè moun monte sou YouTube pou kapab e ankouraje moun nan gad videyo. Pa egzanp, nou pral gade yon videyo ki gen yon minyati, kòman l ye. M ap gade, m ap klike sou chanèl pa m lan ki se Koneksyon Net Plus, nou konnen ki la pou nou. Nou kapab wè minyati a se sa ki ekri sou e ki ekri sou videyo a. Se premye paj ou gade a. Ou kapab wè se lè w klike sou videyo a, se pa li ki ki li vre. Kontak ou gen sou telefòn ou, si toutfwa telefòn ou ta pèdi ou di. E trè enpòtan pou ou menm ki gen chanèl YouTube, pou kapab e mete minyati sou videyo w ap poste sou YouTube. Enben, e m pral montre w kijan pou ou kapab fè sa. Pou ou fè sa, w ap bezwen yon aplikasyon, yon aplikasyon ki pèmèt ou fè sa. E aplikasyon sa li vrèman enpòtan pou ou tou. W ap klike sou Play Store. W ap fè Play Store. Ki se aplikasyon ki se YouTube Studio. YouTube. YouTube Studio. Li monte an premye. Mwen menm, kòm m te deja gen l deja, e m pa bezwen enstale l. Ou menm, w ap enstale l, w ap kite l fin enstale. Epi, ou desann, ou ale sou aplikasyon ou genyen sou telefòn ou. Ki se YouTube Studio, m panse, e depi ou gen chanèl YouTube, ou pa ka pa itilize aplikasyon sa. Aplikasyon YouTube Studio a, m panse li trè enpòtan. YouTube Studio trè enpòtan. Avèk ou kapab reponn kòmantè, ou kapab, e, ou kapab wè ki kantite abòne ou genyen, kantite minit de view ou genyen tou. E n ap konekte yon kont. Kont ou gen, ou fè chanèl YouTube ou a, konekte chanèl ou ansanm avèk. Premyèman. Li mande pou konekte yon kont. Ladan n ap kite l mache. Ebyen, se kont pa m nan sa. M konekte l ansanm avè l. Ou kapab wè. Tout videyo ou gen, tout kòmantè ou gen, yo tout ap monte sou li. E w ap fè, w ap mete l sou Nou pral wè, n ap pati ansanm. Pa egzanp, videyo sa, m deja gen yon minyati sou li. M ap chanje minyati a. Oubyen m ka mete menm minyati a tou, men m ap jis fè l pou nou kapab wè, pou nou kapab fè l tou lè n ap mete pa nou an. M panse aplikasyon sa trè enpòtan ou menm ki gen chanèl YouTube. Itilize l, se YouTube Studio, pou kapab mete minyati sou videyo yo. Nan pwochen videyo, m ap montre w kijan pou kapab fè minyati tou. E n ap klike sou videyo, pa egzanp, w ap klike sou videyo, w ap mete minyati a, ou klike sou li. Ou klike, ou ale adwat, anlè, w ap wè kote gen ti kreyon an, ou klike sou li. Ou kite l mache. L ap ba w li konsa. W ap klike sou videyo a kote ki make modifier la miniature. Ou klike konsa. Li ba w tout e. E, kòman m te ka di sa, foto ou gen sou telefòn ou. Chache minyati ou prepare pou videyo a. Ou chache minyati, ou prepare pou videyo a. Mwen menm se pa la m gen. Ou chache minyati ou gen pou videyo a, ou klike sou sa. Se pa la m gen minyati a. Pa egzanp, ban m pran nenpòt, ban m pran nenpòt, apre nou va chanje l. Pa egzanp, m pran sa, m ap mete kòm minyati. Ou wè li deja monte, ou seleksyone l. Ou fin seleksyone l, kounye a l mande pou anrejistre l, ou anrejistre l. Nou pral wè. Nou wè, li gentan chanje, minyati a gentan chanje sou videyo a. Si ta gen yon bagay ki pase, pa egzanp, 1 miltipliye pa 1 ki ap fè aktyalite, ou mete l konsa sou yon videyo. Nenpòt moun ki monte sou YouTube, se sou li y ap klike paske se sa ki an aktyalite. Se toujou lè w ap fè minyati, yo toujou fè se met bagay ki an aktyalite a, bagay k ap atire moun klike sou li pou w kapab jwenn moun al gade videyo. Mwen konseye nou tout, mwen konseye w, mwen konseye w, itilize aplikasyon sa. Itilize aplikasyon paske li trè enpòtan pou ou kapab, pou moun ki gen chanèl YouTube yo kapab reponn. Pa egzanp, m gen yon kòmantè, m kapab reponn kòmantè misye ki di m bon bagay mèg. M ap di l mèsi. M ap di l mèsi, kapab wè. Mwen di l mèsi, m reponn li. E m panse ou menm ki gen chanèl YouTube, pataje videyo sa pou yon lòt moun ki gen chanèl YouTube kapab wè l. E konsa li kapab e fè chanèl YouTube li a tounen yon chanèl pwofesyonèl. E kijan l ap poste videyo yo pou l kapab mete minyati sou yo. Mwen konseye w, mwen konseye w e.